Bat yon bravo. Pi fò, pi fò, pi fò, pi fò, pi fò. Èske moun di sa m fè n bat bravo sa a? Non. Bòn nouvèl m pral ba nou. Blan yo rantre. Pi fò, pi fò. Bat yon lòt bravo pi fò ankò. Men, m santi, silvouplè, silvouplè, gen anpil timoun ki ret nan peyi a la, yon seri de timoun wouj ki nan peyi a la, bèl ti koulè, papa yo se yon minista. Yo pa ka al avè yo, kite yo la. Manman yo nwè, timoun nan wouj. Si n al fè timoun avèk sa m wè yo, depi yo fè yon 9 mwa, 3 jou nan vant, y ap fè ke wi. Tande, tande, repran sa w di a ankò a. S on konsèy m ba nou. S on konsèy m ba nou. Si n al fè yon pitit ak mesye sa m wè k antre la, li ta fè 9 mwa 3 jou nan vant, timoun nan ap fè ke wi. Ok! Ha! Ou m pran w la? Non, non, non. Si mesye Kenya sa yo, nou gen malè al fè timoun avè yo, timoun sa fè 9 mwa, 3 jou nan vant, soti ak baton ke l, tout kò l e plim. Pa di sa. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Ok, kisa pou m di? Non, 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 non. M pale nou, m pale nou. Se sèl kote pa rantre la. M konnen nou renmen moun ki, nou renmen dyaspora, nou renmen moun ki vini. Nou konprann mwen? Nou aji tankou fanm Jeremi, nou renmen konparèt. Men bagay la. Wi, fanm Jeremi renmen konparèt. Ou konnen yo fè konparèt anpil. Yo renmen konparèt. Pa gen sezi manman, pa sa m ap di w. Yo sispèk! Epi, yon lòt bravo ankò! Jodi a se anivèsè cheri a. Jodi a e fèt ti cheri a. Jodi a se anivèsè madan marye a. Se anivèsè doudou a. M ta fè yon ti chante pou li wi. Fò m ta chante pou ou wi. John tou koupe sa lage l pandan show ap fèt lan pou l yo menm yap gentan jwenn mesaj la le pèp bezwen ti John koupe l pou mwen koupe l gason. Fò m al fè yon ti chante pou m pral fè yo fè m pral fè yo pale sou rezo a m pral fè yo pale sou rezo a se pa moun mwen pa kontre ni lòt bote m pa kwaze men yo pa Vibre m pa konekte. Men e bote sa k fè m konekte. M pa konn rès la. Wi Wi. Sa e fèt li. Jodi a e fèt li, fò m mennen l sòti, fò m al fè rilèk e fèt li. E fèt moun ke m plis renmen sou latè. Jodi a se anivèsè l. Si yon moun gen paw lè w pa onore l, w pa ba l valè, bagay ki gade w. Men pa m nan e tout sa m pa vle pèdi nan vi m. Pito m pèdi tout sa m gen nan vi a m pa pèdi manman m. Pito m pèdi tout bagay nan vi a. On moun ka gen lòt madanm, lòt pitit, ou ka gen lajan ankò. Men manman w fin gen ou gen lèt w pap janm gen lòt manman ankò. Kèèt, gad on pawòl mesye. On moun ka ba w tout sa ou dwe genyen nan vi a, men l pa ka ba w manman. Sa iranplasab. Iranplasab. Se youn nan rezon, se youn nan rezon, depi yon fanm pran m, ou pran mwen m ak tout manman m. Wi, ou pa, ou gen de mouche. Ou gen de mouche. Ou gen m, ou gen manman m. Si w pa aksepte nou youn, ou pa aksepte pèsòn. Rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd. Nou bay vag. Epi m ap, mwen menm m p ap fè manman m sekrè. M p ap fè manman m sekrè. M ap di l tout bagay. Depi e moun k ap koze avè m la, manman m konn nou tout. Pa enkyete nou. Depi se moun ou wè k ap ban m pawòl an kachèt yo, manman m konn nou tout nèt. Menm lè w wè l pa pale, l konnen nou. Paske m di l. M di manman m. Tout moun ou wè k ap file m, k ap koze an kachèt, k ap ban m pawòl anba anba. Manman m konn nou tout, menm lè w wè l pa di anyen, m mete l okouran. N ap savwa. An, m pa fè bagay an kachèt avè nou. An, n ap di m pawòl sa m pa di manman m? Gwo pawòl fò n ap ekri m yo? An, w ap di m 103 je pa viv? Pou m pa di manman m sa? Ah, ok. An, pou w ap di m gwosè koze sa m pa repete manman m yo? Depi se moun ou konnen k ap pale avè m, k ap koze, k ap mande m renmen yo, m di manman m tout. Men lè manman m pa di w anyen, Manman m konnen. M pa pral fè manman m sekrè nan anyen mwen menm. M ap di manman m tout pawòl yo. M esplike nou sa menm. M pa tripotay. M gran palè, lestomak mwen glise. Anpi? Lestomak mwen glise. Lestomak mwen glise. E lòt sezisman m pral ba nou la, mwen a manman m menm sa w pa ta imajine m pale avè l. Sa w pa ta janm ka imajine. M di yo ak manman m. E pi bon zanmi ke m gen. Nou tout gen besti nou. Nou gen besto nou. Mwen men besti m. Ak besti a m di tout bagay. Wi. Nan nan trave la. N ap sispèk. Wè! Tout sa n konnen n te di m yo m di l tout. Pa byen pale, nou pa byen pale, pa di pale, pale. Yo sispèk! Pale, ap mwen nou sispèk, sispèk. Yo pa ban nou kou, nou sispèk. Yo gen sispèk. M di manman m tout bagay, m fini. Tout sa n ap reflechi yo, ou kwè l di l vre? Wi, m di l. Tout panse n ap panse èske m di l vre a, m di l. Wè, m gen pou moun, pou moun ki vin legliz la la a, pou moun ki vin legliz la, depi e legliz isi a w mache, ou pa gen dwa pase lòt krèm sou ou. Pase m gen krèm. M gen blonde light. Sa yo banm li pou m lakay mwen, pa pou legliz la non. Men m gen kèk fidèl la, maten m manèt la, m wè Monica ap nwa, fò m ba, fò m fè l antre al lakay la, m ka pase ba l yon ti bagay pou pase sou l. Ou pa ka ap nwa. Blonde light la menm lè w pran solèy, ou ret wouj. Moun nwa. Mwen genyen, mwen gen ankò. Mwen genyen yon ajans de vwayaj ki rele Ken Agency ki ban m anpil sèvis. Yo te voye yon 14 moun vwayaje pou mwen. Nèg bandi te kouri dèyè yo mete yo deyò. Sonje, m lwe yon espas pou yo mete biwo yo a. Yo poko peye m. Poko peye m non. Yo di m kon yo redemare vwayaj yo, y ap peye m. M ba yo kote pou yo fè biwo a, yo kòmanse, yo gentan enstale tout bagay, yo pran tout bagay biwo yo enstale, yo kòmanse, yo ouvè deja. Men se nan lokal otèl la ke m gen yon biwo, m ba yo yon espas pou yo fè l. Sa di ou menm ki anvi al Brezil, Chili, Meksik, Nikaragwa, Panama, ou pa bezwen enkyete w, yo bay bon sèvis. Ou ka ale. Men ki fè m ap pale de yo la, e pou lajan m nan? Èske nou wè koze? Men fò m touche. Fò m touche, fò m touche, fò m touche. M gon zanmi ki ekri m yè nan live. M pral fè yon ti krèm pou li tou l twò nwa. Yon DJ, DJ peyi a ekri m nan live yè swa. Pandan m ap fè live li ekri m anba live la m pral fè yon ti krèm pou li pou l ka wouj. M ap ba l yon ti krèm. M pa renmen moun wouj. Afè avèk blan sa yo, avèk nèg sa yo k antre la fòk nou chanje koulè pou yo pa wè n sanble avè yo. Wi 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 wi. Avèk Kenya sa yo k antre la tout ayisyen dwe chanje ti koulè w, achte blonde light ou, mete w klere pou w pa sanble avèk nèg sa yo. Mezanmi! Eeh! Non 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 non. Koulè mezanmi kan nou sezisman. Kote yo soti a pa gen krèm, si nou vle kwè m si n vle. Si n pa kouri pran blonde light la pa pakèt y ap pran tout nan men nou. Pase koulè nèg sa yo, menm 4 doum blonde light pa ka fè yo wouj. Pale nou, nèg yo, ah, nèg yo, non, non, yo makawon, yo makawon, yo move. Koulè a move, nèg yo koulè move. Koulè move. Si se mwen menm ou menm, te fèt atansyon. Koulè pran ti koulè nou tou wi, medam. Nou genlè pase ti krèm nou. Sèl ou k pa pase. Mwen gon blan kote w la, la, wouj nèt. Pase ti bagay ou. Pa gen pwoblèm. Achte Blonde Like la, tande. Si nou pa fon prese la pou n gitan pran Blonde Like mete an rezèv, mesye sa yo m wè k t ap desann avyon maten an. Koulè m wè nèg sa yo. Yo pral wè moun wouj isi. Yo pral anvi wouj tou. Yo pap kite krèm pou nou. Men kou ki kou. Yo pap kite krèm pou nou. M avèti nou sa. Autre chose, m pa nan, m pa nan politik. M pa fè politik a nèg isi, m pa bezwen pouvwa. M gen twòp pouvwa nan men m, m pa bezwen pouvwa nèg isi ankò mwen menm. M gen twòp bagay nan men m. M pa bezwen nan politik avèk nèg. Men, mesye le PM Garry Conille, yon mesaj pou ou. Voye mesaj sa bay Garry Conille mwen. E li, aktyèl ou k prezidan nou, ou k minis nou, ou k chèf nou. Nou pa gen lòt moun apre ou. Apre Jezi e ou. Blan yo vini, m bat bravo. Konsèy la fèt, m bat bravo. Ou moute minis, m bat bravo. Ayisyen k ap mouri Sendomeng yo, si w pa di yon bagay pou yo, m ap mete w atè wi. Wi, wi. Ayisyen pase twòp mizè Sendomeng. Si w pa, si w pa, si w pa ekri Abinader semèn sa a pou di l twòp Ayisyen depòte, pase twòp mizè Sendomeng, mwen menm m ap mete w atè wi frè m. Men pa manifestasyon m pral fè non, m pap tounen bagay sa ankò, priye m ap priye, ou pa gen pè. M pa nan manifestasyon. Sendomeng la a, ki tou pre nou an la, de pa. Lè w pran avyon ou pral Jeremi, li fè menm distans tan pou ta rive Sendomeng lan. Se prèske menm distans. 45 minit, 45 minit. Pou Jeremi, pou Okap. Se konsa lè w pran ti avyon pral Sendomeng la, 45 minit pa anpil. Ayiti Sendomeng pa lwen nou la, l tou pre nou, l kole avèk nou. Ayisyen pase twòp mizè la. Se pou Garry Conille fè yon lèt tou ouvè. Voye bay Abinader pou l di Ayisyen yo pase twòp mizè. Tande byen, medam, mesye. Aktyèlman yo entèdi Ayisyen viza dominiken. S on derespektan, la kole avèk nou la, si n ap fè on bagay fè l. M pa nan politik. M pa nan politik, men piske m santi vwa m rive pi lwen. Vwa m rive, ah! PM, hum. M pa nan politik. Pa kite m fache non. Sa w ap fè a fè l wi. Kesyon Ayisyen pa ka jwenn viza pou l vwayaje a. Oh oh. Ayisyen ap pase anba raje. Ayisyen nan kouri. Jèn fi a Sendomeng la tout jounen l ap kouri pa janm travay kouri sèlman. Y ap kouri. Depòte yo tankou kabrit. Mete yo dòmi ak tout rad sou yo. Fi a gen règ li ap fè 4 jou avèk yon kontèks. Se dur nou machin ankò. PM, m pa mande w plis bagay. M pa pale, m pa janm pale nan politik nou. Men Ayisyen ki dèyè yo la, yo merite yon tretman. Yo merite yon bon tretman. Ou konnen byen nou pa ka ret la. Ou konnen byen la pa gen vi pou nou la Ayiti. Menm lè pat gen gang malfektè te nan kò nou. Nou. La pa tap ka viv pi rèd. Fò m di w gang nan son lòt fòm de malfektè wi. Nou te la la, jèn fi, jèn gason nan katye w leve la, maji nan kò w, kout poud, kout zè, kout zonbi, ou pa ka fonksyone, sot ou nan AMT w, kout poud, tout bagay nan kò w, sot ou nan sa w tonbe nan gang. Pi rèd nan kò w pa ka fonksyone. Se w n al yon lòt kote pou n ka viv, men kounye a w rive la, y ap depòte w. Non, Ayisyen lavi w long. Ayisyen lavi w difisil anpil. Ou sot andeyò pou kout zè, pou kout poud, pou malfektè, ou antre Pòtoprens, ou tonbe nan gang, nèg a zam, ou rive Sendomeng, imigrasyon. Oh! Nou Ayisyen lavi nou difisil. N ap pase mizè. N ap pase mizè. Nou nan mizè, nou nan mizè. Nan mizè, nan mizè. E n ap chanje sistèm nan. E fòk nèg yo fon bagay pou Ayisyen ki Sendomeng. Fè l, e fè l rapid. Rapid. Sa k ap fèt la fè l rapid. E blan yo n t ap tann blan vini kounye a. E kwè ou kwè m ta m pa ta fè yon ti kout al nan lanmè m kay jodi a? Ah bon e blan m t ap tann. On mwa m tann? M ap tann on mwa m wè kòman bagay yo ye. M ap tann on mwa. Dam misyonè a wè jodi a fèt manman m se nan plaj pou m ta mennen l la. Pou l al detire kò l. Pou l al manje ti lanbi. Pou l ap manje ti zwa, ti pan, ti ekrevis, anivèsè yon limena konsa. M pa ka ap fete avè l. Oh oh. M ta sipoze la mennen l la de Kamewoun la, ap rilaks li. Men nou pran peyi n, nou kraze l, nou bloke l, moun pa ka fon pa. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Li pap fete jodi a li dim se dimanch lap fè fèt la nou pa envite non ay gen koulè li bay koulè pou moun vin nan dine a li bay kat si w pat gen kat lan men w pa envite li pa envite legliz ay pa gen manje pou nou tout. Yè yo mennen n nan fèt se pa de joure n pa joure pou manje. Fon ti leve men w anlè. Oh moun sa pa konn kòman pou resevwa moun li pa bay moun manje yon ti grenn diri. Ay ay. Non yo pale mal, yo pale mal. M te di w yo pale mal. M di yo pale mal. Yo pale mal. Leve men w. Yo pale w mal. Fon ti leve men w. Erezman m reprezante sektè a valableman. Nou dakò mesye? Ou pa t la Ronald? Hein? M reprezante sektè Pannkot la valableman. Nan konvansyon anyèl on legliz, yo envite m, m fè le nesesè. M fè valè Pannkot la. Ok? San lipokrizi. E m bay tout mwen menm. San rezèv. Pa gen kesyon ke m pa t lakay mwen, pa nan legliz mwen. Yo, m rive m bay tout mwen menm nèt. San rezèv. San rezèv. M pa fè egoyis, m pa fè ipokrit, m lage m. M lage m. Te gen yon rive yon moman m grangou, m sot deyò a, m te voye achte yon bouyon, m fin bwè bouyon an. Tounen m tounen yo pa ka sipòte m. Yo menm yo ap pase donk sou mwen, epi e vant mwen k plen. W ap fè kaka pa vre? Nan tèt yo y ap di mezanmi pastè a ranpli manti wi vant mwen plen. Yo menm yo grangou y ap chante, mwen menm vant mwen plen. M ap fè yo chante. Ayy! M ap fè yo jwe, y ap chante mwen menm vant mwen plen. Ou konprann mwen? Tout zanje legliz la menm ap ponpe nan tèt yo, yo panse ranpli m ranpli tout moun. Menm yo panse ranpli m ranpli tou, men men vant mwen k plen. Kraze mesye. M pa ayisyen li gen. Wi vant mwen plen. M sot bwè bouyon, m manje byen pil kabrit, pil vyann kabrit mwen. Manman m fè m bwè dlo bouyon an. M gen fòs antre m antre yo pa ka kenbe m ankò. Lè m rive anndan yo pa ka sipòte m, nan tèt yo yo panse ranpli m ranpli. Yo panse se yon fòs k antre sou mwen bouyon an wi. M ap swe, m ap chante, m ap fè moun vole anlè, m pa pa de epi vant mwen plen. Wi yo panse ranpli m ranpli. Wi, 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 wi. Nan tèt yo yo panse ranpli m ranpli. Lè m wè maestro yo ak kout kibòd, kout gita, nèg yo ap fè m vole nan tèt yo yo panse fòs sa k sou mwen. Epi e bouyon an wi k nan san m. Bouyon k nan venn. M ap, m ap, m ap fè n konn jòj. M ap fè n konnen. M ap fè n konnen. Men m te travay, m travay. Premye pati a m kòmanse, m byen kòmanse. Lè m wè grangou a pike m twòp, m fon kanpe, m remèt, m sot deyò a, m fin bwè bouyon an. Nèg yo ap jwe, m antre anndan an. Oo! Nan tèt fidèl yo di, wou, gade lespri sou pastè a, manti vant mwen plen wi. Ou fou menm. Ou konnen bouyon, li jwenn a feblès. M ap swe, m ap swe, m ap chante. Hey! Ah! Ah! Bouyon Marie Michel, mwen m t al bwè bouyon Marie Michel. Pa bouyon Marie Michel, bouyon m te voye achte byen lwen. Marie Michel? Ah men Marie Michel pa m li ye wi. E Marie Michel pa m wi. Marie Michel di m mari l renmen lè m ap site non l lan wi. John, pa gen moun ki janm anpè non. Mari Marie Michel la. Marie Michelle pa gen mari? M ap sere pou yo. Leve men w! A Marie Michelle byen anfòm, byen gra sa, lè l di li pa gen mari a n kwè l. Al kwè Milène nan. Leve men w mwen souple! Yo gen moun kanmenm. Yo pa janm gen moun. Yo tout sa la pa janm gen moun. Lè yo lè w tande ansent fè moun fè priyè pou lese espri ansent yo. Leve men w. Lè w sòti m konnen. Fon ti leve men w pase lwen. Fò m fon pale a Max sou bagay sa wi. Fò m di Max kèk fwa w sòti m pa konn kote w fè wi.